yon bann rara Marjorie Séduction avèk mizik Blondedy Ferdinand 2 pye pantalon an, sa se yon gwo manti e anpil moun ap kache verite sa, li pa bon ditou, bann rara Marjorie Séduction pa ka konpare avèk mizik fanm 2 pye pantalon an. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Black Haitian, mwen kontan retrouve nou nan nouvo videyo sa, avan menm mwen antre nan videyo a, map pran yon ti tan pou mwen remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl mwen an pandan semèn nan, e ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann, peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon pou chak lèm lage yon videyo pou kapab jwenn li, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, banm kite w avèk intro m nan e. Moun kap dim yo manke konprann mizik la, Marjorie di nan mizik la kote tou vid lan ye, se lal antre e gen yon tou vid nan etchemay ayisyen an gen anpil tèt vid nan etchemay la. Dezyèm pati kanaval la di aswè a, aswè a vin bwè tafya, gen anpil moun sou Facebook, anpil moun fou, anpil moun fòl sou Facebook kap vin bwè tafya. Twazyèm pati a menm li site non nèg la, Cadet la classe, ou renmen fanm ki fè kò yo, e se sa anpil mesye ap chèche, fanm ki fè kò yo pou yo ka fè fanm sa yo vann kò yo, pou yo fè fanm yo ba yo lajan nan moman la. Se sa tout moun wè ki gen sou Facebook lan, sou tout entènèt lan. Repete ankò yo di Marjorie gen gwo mouda e l konnen tout moun ta renmen fè l tou, men yo pa gen kòb. M pa kwè gen de bagay moun pa mete nan kò yo, e pa tout moun ki renmen l, sa se yon gwo manti li bay nan kanaval li a. E m pa menm wè sa se yon kanaval, nou konn wè lè timoun ap chèche ti bout mamit lèt, ti bout mamit bwat pat tomat, epi y ap bat mamit la avèk de ti bwa kòmsi k ap fè ti bann yo. Nou konn wè, si ou menm ou te leve Ayiti, ou te leve nan zòn andeyò, ou te konn wè bagay sa yo, ok? Timoun toujou ap fè jwèt yo. Sa se yon timoun yo mete k ap bat tanbou pou Marjorie. Konparezon mizik Blondedy Ferdinand, li pa gen rapò avèk anyen, anyen nan mizik Marjorie Séduction an. Paske mizik Marjorie Séduction an, li di se yon kanaval, a wi. Kòm gen anpil moun ki gentan kòmante ki di, a wi, ou di se yon kanaval, se yon kanaval, men pa konpare mizik 2 pye pantalon avèk mizik la. Ban m di nou byen, pou moun k ap di konsa, oh, Doudou, m te kwè w pa fanatik. Chita epi tande byen, paske m kwè e kreyòl m pale, m kwè nou tout konprann kreyòl, m pa wè ki rezon pou yon moun ou pa tande. Si w pa tande, mande kont. Premyeman, lè yon bagay bon, yon lòt moun fè l, ou pa bezwen fanatik pou di moun nan li bon. Jis kanpe di li bon. Ou pa wè lè Florence fè yon bagay, Florence li bon. Lè l pa bon tou, Florence li pa bon, fini. Lè Blondedy fè yon bagay, Blondedy li bon. Lè l pa bon tou, li pa bon. Se fini. Mizik fanm 2 pye pantalon an pa gen okenn konparezon avèk sa fi a ap di a. Fi a pa menm ap di anyen non bagay, se kòmsi timoun ki pran ti mamit lèt ap bat pou li, epi li menm l ap pale, ok? Se kòmsi pale l ap pale. Bagay fi a, li pa menm yon bann rara, menm pou ta di moun ta al kanpe danse ladan l. Men moun yo di verite a, men gen moun k ap bafwe verite a. Se pa tout moun ki di verite, se pwoblèm nan sa. Nou deja konnen se pa tout moun ki bay verite, e pa tout moun ki di verite a. Jis rete kwè se konsa l ap ye, paske se konsa vi an ye. Menm jan w wè yo fanatik Florence yo jis al pale kòmsi yo di sa, konnen li nan bif avèk Blondedy Ferdinand. Ok, y ap bat pou yo desann li. Men sa pa vle di se menm jan ou pa wè yo konnen Blondedy Ferdinand nan bif avèk Florence. Ou pa wè kijan fanatik Blondedy yo kanpe pou yo desann mizik Florence te fè a? Ki se mwen p ap pale twòp? Sa vle di kòmsi lè on moun bay opinyon pa l sou li, se kòmsi, oh, li se fanatik Blondedy pou moun k ap di nan kòmantè li yo, ou te di ou pa t fanatik, sesi se lòt bò. E pa w di konsa mizik, paske m ekri yon pòs, mwen di konsa, e sa se yon manti li ye, mizik 2 pye pantalon te byen pase, e li te gen de bon enfòmasyon andedan l, paske sa dam nan ap di la, gen moun ki pa menm tande byen sa l ap di an. Se sa k fè m fè yon ti rale sou li pou m di, oh, men sa l ap di yo. Gen moun ki pa tande langaj dam nan byen, ok? Se sa k fè, si gen yon verite, jis bay verite a. Ou pa bezwen fanatik. Konpare mizik sa, di m ki konparezon mizik sa genyen avèk De pye pantalon. De pye pantalon gon yon lòt bèl dam ki chante ladann mwen kwè Rach, Machwèl oubyen Rachel m pa konn non l, but si nou konn non l ekri l nan kòmantè a. Dam sa te byen chante nan mizik De pye pantalon an. Bagay la te byen fèt. But poukisa nou pa di li te byen fèt? Poukisa nou pa di non, pa konpare mizik De pye pantalon Blondedy Ferdinand fè a avèk dam nan, avèk pa Marjorie Séduction. Marjorie Séduction gen dwa vle antre nan etchenmay la paske jan w wè l di w la, se on piyay, se on piyay, so l ap pran piyay, l ap antre. Premyeman, li antre, li di, li bay tèt li non, li rele DJ paske tout moun vle manje, tout moun ka fè travay yo ka fè, tout moun fè afè yo. Pa gen moun kòm di ki pral kont pou di non, Marjorie pa sipoze DJ. Li DJ gen yon kan fanatik ki nan zòn kote l rete Senmaten an, ki renmen l epi k ap enjoy avèk li, li gen yon kalite de medam. Lè medam sa yo, si w poko gade, al gade de videyo, paske gen de videyo ki pa bon pou chanèl YouTube mwen an, ok? So, videyo sa kote w wè medam yo ap ba l tap, ba l tap, ponpe dèyè l anlè, se pa ti bagay, y ap ponpe dèyè fi a anlè. Bon, mwen, jou swa sa, lè m ap gade bagay sa, m di, oh, bon, se si silikon nan pete, de tete fi a menm ap moute, vole, frape nan figi l, pandan ke yon fanm ap djigèt li nan dèyè l, zoup, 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 se kòmsi yon gason. E li gen mari. Tout moun wè li gen mari. Men, li fè mizik li, li fè afè l, kite fi a fè afè l. Men, konparezon sa ki tonbe nan mizik Blondedy Ferdinand, m di, hen, sa pa bon. Ou te mèt te fanatik Blondedy, ou te mèt pa fanatik li, ou te mèt fanatik Florence, jan n ye a, ou konnen se bif ki genyen, so yo gen dwa chwazi len ap desann lòt. Men, mizik sa pa gen konparezon. Sa dam nan fè a, li pa gen konparezon tout bon. Sa, si nou di l sa se yon gwo manti, sa se yon, se kòman yo di sa, n ap fè wont sèvi kolè oubyen m pa konnen jan mo a di a. Men m kwè se konsa, mizik la pa gen konparezon timoun tout bon. Mwen kwè nou tande mizik la. Ban m kite mizik sa a woule ankò pou nou tande. Di m ki mo, di m ki bagay nou aprann nan mizik lan. Ou pa aprann anyen nan mizik la. Konsèy l ap bay, oh, pa gen lajan pou al met fo mouda. Èske fo mouda se yon bagay kòmsi ki bon pou sante moun? Èske ou mete yon de blad e glè bagay nan dèyè, ou mete de nan tete w, ou panse se yon afè l ye? Ou pran vant ou, ou fè doktè a demachwele de bò vant ou, ou fè l retire pati sa ki anndan nan mitan vant ou a, epi ou fè l kole de po a, pou jis lonbrit ou fè yon kòd fil moute anlè. Pifò medam yo fè l, men se sa l voye di la a. De pye pantalon, kisa nou te tande ladan l? Nou pa tande Blondedy t ap di konsa, si nèg la pa la, se lòt bò manman kase si, manman kase la. Li te pote yon mesaj pou jèn yo. Li te pote yon bagay, yon mo de ankourajman pou jèn yo. Men dam nan menm li di nan mizik li a, se si se lòt bò, se si se lòt bò, ou pa ka fè sesi, paske ou pa gen lajan, yo tout ta renmen fè mouda, yo tout ta renmen fè tete a. Men se pa tout moun vrèman vre ki ta renmen fè l. Sa se mesaj pa l li menm li pote. Li santi l fyè avèk mesaj li, ok. Men nou menm pèp la k ap gade, nou kapab bay verite a, konparezon ki fèt la, ah, li pa bon non. Konparezon sa pa bon, Marjorie Séduction oubyen lòt fanatik yo, lòt fanatik Florence ki fè l. Epi, mwen sot gade la, se pa de move kòmantè jouman ke fanatik ke Florence, m pa konnen kiyès k ap joure avè l, si se fanatik Blondedy, paske li menm, li make pa l la make Flo Nation, mwen p ap pale twòp, men pa lòt moun nan make vrèman non moun nan. Sa vle di moun sa m pa konn si l fanatik, si l pa fanatik, se pa de betiz moun yo ap di la anba videyo dam nan. Ok, men konparezon sa timoun li jis pa bon. Ban m kite mizik la woule pou nou di m kisa nou tande. Petèt nou pa byen tande l byen, ban m kite l woule mezanmi. Met telefòn ou an anndan tou zòrèy ou pou wè èske ou jwenn yon bagay nan mizik sa. Zòrèy nou souple avan nou kòmante. Mizik lan pa bon, jis di l pa bon. Pa konpare l avèk de pye pantalon, paske mwen menm m te pran de zòrèy mwen. Si w pa byen tande sa Marjorie ap di nan mizik li an, mete telefòn nan nan zòrèy ou byen, oubyen mete yon kas pou kapab tande. Li di kote tou vid lan ye, se la l antre, se la l. E Tchema la gon tou vid vre, li l ap wè l aprè ti kanaval la, wè l te parèt premyeman l te DJ. Apre DJ l ap mache toutouni sou moun, li pa menm konn kijan pou l vole, l ap vole, li pa konn kote pou l met kò l, tankou piskèt, avèk de boul silikòn, de boul nan tete, de boul nan dada. Sa, se paske li di nan mizik la, moun yo ta renmen fè de silikòn nan dèyè, de silikòn nan tete a, men yo pa gen kòb pou yo fè l. Yo ta renmen fè l, e gen de moun ki pa ta renmen fè l vre. Se mesaj sa sèlman li pote nan mizik lan. Apre sa, se bout ti mamit, bwat lèt, se kòmsi timoun k ap bat, ou tande vwa fi a jis byen lwen, ou wè sa se yon mizik pou konpare, menm ke w te fanatik ou pa fanatik, ou jis pa konpare sa, paske, ou chèche bagay ou met anfas, bagay ki ka al anfas, ou jis bay verite a. Bay verite a pa vle di kòmsi ou se fanatik. Gen anpil moun k ap mande, oh, m konnen ou pa fanatik. Of course. I am not. But ou better believe sa, paske si verite a w ap kache l, ou pa ka jis di sa, jis di l ou fini. Ou pa bezwen nan kan pyès. Poukisa de medam sa yo ap bif, Florence avèk Blondedy? Y ap bif pou lajan, y ap bif pou yo kapab fè non yo, y ap bif pou yo kapab gen yon popilarite, y ap bif pou moun kapab konnen yo. Se menm jan li menm li di gon tou, li gen yon tou, l ap bat pou l antre tou, fò l bif tou. Si l pa bif, kijan l ap fè pase? Fò l bif, e mari l kanpe dèyè l 100% pou l bif. Ou pa wè l site non mari l, li di w mari l renmen fanm ki refè kò nan mizik lan. Li fè w konnen ke mari l renmen fanm ki gen silikòn, li pa gen pwoblèm. So yo tou de pral kanpe pou yo bif, pou yo rive. E gen Ayisyen, jan m wè moun yo rele yo a tèt pete, se sa l ye. Anpil tèt pete pou wè jouman y ap bay anba bagay la, y ap konpare mizik la avè fanm de pye pantalon. Men chak moun fè yon bagay ki bon, ki diferan, ou pa bezwen inyore pa l la. Ou gen dwa pa inyore pa l la, men konparezon an, m pa kwè l bon timoun. Konparezon pa bon. Nou menm k ap kòmante, si w wè, petèt ou menm ou kapab wè konparezon an bon, bon, mwen menm, mwen wè l pa bon, sa se pwen de vi pa m, sa se avi pa m. Mwen pa bezwen fanatik Blondedy Ferdinand ankò yon fwa, mwen pa bezwen fanatik ni Marjo Mix, mwen pa al nan bagay DJ ap fè, mwen pa al nan bagay moun sa yo ap fè, sa vle di m pa fanatik okenn youn nan yo. Whatever yo te vin jwe la, la, anndan Florida, kote m nan, sou kote lakay mwen an, m pa prale paske m pa janm al nan bagay sa yo. M jis pa ale nan bagay sa yo, m plis renmen rete lakay. Lakay, legliz epi fè biznis mwen m fini, ok? Men ou menm, ou gen dwa renmen l, ou apresye sa. Yeah, ou pa bezwen desann ni pou di konsa mizik li an pa bon, men konparezon sèlman, konparezon pa bon. Nou menm Ayisyen nou sipoze bay verite, pa bafwe verite. E m te renmen yon fanatik Florence ki sa l te di lòt jou ba yon videyo. Li di Doudoune, mwen pa fanatik Blondedy non. Mwen se fanatik Florence. Men, sa Blondedy fè a, se yon bèl travay, l ap travay sou vwa l, wè, sa se yon bon moun, bon kè, ki se fanatik Florence, e li di w vwa Blondedy kòmanse bon, li renmen mizik Blondedy Ferdinand lage a, ou sou may la. But, ok, se sa l ye. Ou sou may la, yo di se avèk Kadè La Classe Blondedy Ferdinand ap pale. Bon, mwen menm sa, m pa konnen l, paske m poko wè l, m pa t wè Blondedy site non l, m pa t wè l mete non l, but se sa moun yo di. Yo fè konnen se avèk Kadè La Classe Blondedy Ferdinand ap pale. So, se la m ap mete fen avèk videyo a, timoun. Kòmante, di m èske konparezon sa a bon, fanm de pye pantalon avèk bann rara, Marjorie, sediksyon an.